Hello hello, kouman nou ye? Se manman Matis ki tounen jodi a pou yon lòt ti videyo. Sa fè lontan nou pa wè, jodi a m deside fè yon ti videyo tou kout pou pale nou de yon pwogram ki plizoumwen sanble avèk pwogram imanitè la, nou menm nou rele l pwogram Biden. Pwogram sa li menm li rele Welcome Corps Phase 2, Faz 2. Li te la kèk tan, men etandone ke li pa vrèman gen enpak pwogram Biden nan genyen an, yo te fè yon kanpe sou li. Li kòmanse an janvye 2023. Li plis ou mwen sanble ak pwogram Biden nan, men li diferan paske li menm li fèt pou refijye. Li pa gon tan renouvlab tankou pwogram Biden nan, apre 2 zan moun yo ta sipoze retounen nan peyi yo. Kontrèman avèk pwogram Biden nan, nenpòt moun, egzanp yon moun ki gen TPS ka fil pou ou, pwogram sa ou bezwen ameriken oubyen yon rezidan. Fò w pran yon fòmasyon pou w ka vini fè pati, pou w ka yon moun ki elijib pou aplike pou moun ki fè pati. Ou bezwen 5 moun, e li ka melanje, li ka 5 ameriken, li ka 5 moun ki rezidan, oubyen li ka melanje ameriken avèk rezidan. Youn nan moun yo prale ofri tèt yo kòm kòdonatè gwoup la, ki li menm li pral pran fòmasyon e k ap pèmèt li e plizoumwen konprann pwogram nan e tout bagay ki pral fèt nan pwogram nan se li ki prale e fè aktivite ki fè swivi pou moun ki nan pwogram sa. Moun ki kòdonatè a, l ap kreye yon kont sou sit la pou li swiv fòmasyon an. Yo 5 moun sa yo, yo pral fè yon background check pou yo, sa vle di yo pral gade nan si yo pa gen okenn antesedan avèk lajistis, avèk peyi kote y ap viv la, si yo pa t gen yon dosye kriminèl. E fò yo gen yon fon, ou bezwen 2425 dola pou gen sou kont ou, ki sanble avèk pwogram Biden nan, nan sans ke ou ka fil pou yon moun oubyen yon gwoup moun. Li diferan tou paske pwogram Biden nan, yo pèmèt ou fil pou depase 10 moun, alòske pwogram Corps la pa pèmèt ou a fè aplikasyon pou plis ke 10 moun. Si w Ayiti, yo pa ka fil pou ou, pa gen moun ki ka fil pou ou, fò w deja nan yon peyi ki nan yon peyi etranje. Sa vle di si se Ayiti ou ye la, pa gen moun ki ka fil pou ou, ou deja pa elijib pou pwogram Corps la. Li obligatwa pou moun ki fil pou yo a ofri yo asistans pandan 90 jou e fòk moun sa yo ap viv nan yon sèl espas. Tout, si se 10 moun nan antre, tout 10 moun sa yo dwe viv nan menm kay. Aplikasyon an mande anpil bagay, ou gen pou ou rantre enfòmasyon benefisyè a, w ap bay rezon ki fè moun nan pa ka viv kote l ye a. Si moun nan te gen yon moun ki fil pou li nan yon lòt pwogram, fò yo mete enfòmasyon sa tou. Ou dwe telechaje tou foto chak benefisyè. Si gen 10 moun nan yon pwogram, premye moun yo fil pou li a, se li ki ap kontak gwoup la. E moun sa a, li pa dwe pi piti ke 18 lane. E moun sa a, li pa dwe te rantre nan yon lòt pwogram refijye epi yo pa t aksepte li. Sitwayen ki soti Kiba, Ayiti, Venezyela ak Nikaragwa, se yo ki ka fè pati pwogram sa. Pwogram sa pa pèmèt yo fil pou yon timoun san paran l, sa vle di si timoun nan nan pwogram nan fò paran l ladan tou. Li p ap ka vwayaje san paran l, kontrèman avèk pwogram Biden nan ki bay posibilite yon paran vwayaje san pitit li oubyen yon pitit vwayaje san paran depi paran bay otorizasyon yon moun ka vwayaje avè l la. Si nou enterese avèk videyo a, nou bezwen poze kesyon e sou pwogram nan, m ka fè plis rechèch sou li. M ap fè nou konnen ke m pa gen espesyalizasyon nan afè imigrasyon. Instagram se Sasou underscore Chery 509. E m gen paj Facebook mwen ki rele Manman Matis. Se sou li nou ka ekri m, poze kesyon, epi fè kòmantè, nou ka fè sijesyon videyo tou pou di sou kisa nou anvi m pale. Moun ki Boston, moun ki Massachusetts, si n bezwen èd avèk aplikasyon fòm Biden nan oubyen kat travay, azil, TPS, m ka ede nou nan sa. Nou ka kontakte m nan. rezo sa yo, Instagram, Sasou_Cherry509. Nou ka kontakte m sou paj Facebook Manman Matis tou. M ap fè nou repons. Si m pa gen repons yo, m pral fè ti rechèch. Mèsi pou nou tout ki t ap gade videyo a. M remèsye nou tout ki abone a chanèl la malgre m fè kèk tan m pa fè videyo, nou kontinye abone, nou kontinye kòmante, nou kontinye pataje videyo, sa fè m plezi. Mwen wè m pa fè travay la an ven. Mèsi tout moun. A la pwochèn, se te Manman Matis. Babay!